Hello, hello, hello guys, e sa k ap fèt, sa k ap fèt? E se yon gran plezi pou mwen pou m vin fè yon ti pale avè nou jodi a. Jodi a de kisa m vin fè yon ti pale avèk nou? Se tout sa ke mwen wè k ap pase nan la repiblik, espesyalman sou dosye Amel Lafleur. M pa di misye byen fè, men lè m ap gade, gen anpil moun k ap depanse enèji sou dosye Amel Lafleur a, yow, m di, se bèl bagay man, se a felisite. Men, ban m pwofite di nou, chak grenn moun, sa w wè pastè Amel fè a, chak grenn moun li frape, jan ke nou degaje enèji pozitif nou, Ou konn sa m ap di nou? M p ap di nou de. Sèlman m ap di nou langyèt manman nou. Ou konn poukisa? Rezon ki fè m di nou langyèt manman nou, nou gen Ariel Henry la a. Nou gen Ariel Henry la a. Gade, gon pwoblèm grangou k ap ravaje pèp la. Nou pa janm di anyen. Konprann? Nou te kòmanse yon batay, nou kanpe l. Kounye a la, gad ti sa malere a ap fè la a. Se li nou pran nèt pou n fè, gade, pou n fè, gade, pou n fè lemond konnen ke nou tout la, nou pa dakò. Tout ministè k ap fè bri, k ap jere dosye, tout se kaka n ap fè. Oke? Nou gon Ariel Henry la a. Gade, pa gen vi Ayiti ankò. Kounye a pou n wè se nan mouda pastè a nou wè nou ta ka lage. Gon ekip atis. Chak grenn atis se yon lidè. Anpil atis zanmi bandi. Ok, anpil atis ap jwe pou bandi. Anpil bandi fè la repiblik mal. Men, nou pa wè de sa yo non. Konprann? Tout moun k ap, tout atis ou wè k ap pale, anpil moun k ap di wi atis la byen pale, m ap di nou langyèt manman nou tout, ak tout atis nou yo. Paske wè, nan sosyete ayisyèn nan, ou konn kisa nou ankouraje? Sa k negatif. Nou pa janm ankouraje sa k pozitif. Pastè a fè yon bagay, li fè yon bagay, li nan mouda l. An, grangou a e nan mouda pastè a li ye. Ensekirite a nan mouda pastè a li ye. Pastè a, li byennere wi. Li gen fidèl k ap pot kòb ba li. E ou menm kote w ye a, kiyès k ap pot kòb ba ou? Tout atis ap jwe. Malgre gen ensekirite, atis ap jwe, bil yo peye. E ou menm pandan w ap ranse la a, nan mouda moun yo k ap aplodi pastè Amel, kisa w ap regle? Kisa w ap fè pou antre lajan? Hein? Or se bagay negatif sèlman nou menm nou la pou nou ankouraje. Bann langyèt manman nou. Sispann gade sispann aplodi bagay ki negatif. Chanje mantalite nou. Ok chanje mantalite nou. Li lè li tan pou n sispann kouwone sa k negatif pou n aplodi sa ki negatif sa k pa bon. Chita sou sa ki enpòtan sou lavi chè ensekirite pa gen lopital. Langyèt manman.